Poukisa Bondye poko janm reponn a priyè w yo? Nou pral wè ansanm poukisa Bondye poko janm ka reponn priyè w yo, e nou pral wè se paske jisteman ou pa gen konesans apwopriye ki fè priyè w yo poko ka egzose. N ap pran poz, n ap tounen touswit. Lasante se pi gwo richès. Pa kite pèsonn konplekse w. Yo di w yon pakèt maladi pa gen tretman, sa vle di pou fè tout vi w ap achte medikaman ti blan fè ak pwodui chimik k ap jis ba w yon ti soulajman epi k ap plen w a lòt maladi. Donk ou toujou malad. Alafen, se menm maladi sa a k ap voye w nan peyi san chapo. Kale je w! Tounen nan tretman natirèl ki pa gen okenn pwodui chimik. Y ap derasinen nenpòt maladi. Ke w fè maladi sik, kolestewòl, kis, fibwòm ak tout sa n pa site yo, y ap derasinen yo epi w geri nèt. Kesyon avan w bat je w se operasyon pou kansè, kis, fibwòm. Epi, 2 zan aprè, ou tounen malad pi rèd. Koze sa fini! Bon asosye, kounye a bon m di w, ki lòt maladi yo di w ki pa gen remèd? Se sa nou rele revolisyon medikal la wi. Pou tout enfòmasyon, gade ekran w byen, w ap wè nimewo telefòn yo pou chak peyi. Pou lòt enfòmasyon, ou mèt ekri Ayiti Tou Nèf, mesaj WhatsApp nan nimewo sa yo, 509 31 62 03 03, 33 10 03 03. Ou menm k ap gade m la a, èske chak fwa ou ouvri bouch ou, ou priye, kèlke minit aprè, kèlke zè aprè, oubyen pou le mwens kèlke jou aprè, priyè w la egzose, Bondye reponn ou, eksetera, li ba ou sa w mande l la, oubyen li fè sa ou mande l fè pou ou a? Èske sa rive? Si w di m non, m ap kwè w. Si w di m wi, m ap doute, m ap doute trè fò, e menm si m t ap pale ak de milyon de lòt moun, yo ta di m wi, m ap doute pi rèd. Paske la Bible dit, mon peuple périt faute de connaissance, ebyen, pèp la, le peuple du monde entier, pa konnen kijan pou l adrese Créateur de l'univers la, pou l adrese l avèk linivè an antye, oubyen pou l adrese l aux forces universelles au nom du Créateur de l'univers, pou ke priyè l egzose. E se sa nou pral wè nan videyo sa. Ann pran yon egzanp banal pou n konprann. Pou n konprann ke gon pwoblèm kèlke pa. Si priyè w yo mal pou egzose, oubyen si priyè w yo prèske pa egzose ditou, enben, pou n idantifye pwoblèm nan. Tande byen. Konbyen moun la a k ap gade m, k ap tande m, ki se pitit on papa, pitit yon manman? Oubyen konbyen nan nou ki genyen pitit pa nou? Oubyen konbyen nan nou ki konn ap konstate papa ak manman k ap aji, k ap fonksyone ak pitit yo? Konbyen fwa yon pitit di papa l li grangou, oubyen l di manman l li grangou, pou manman an fè tout on jounen, 2 jou, 3 jou pou l pa ba l manje? Èske sa a konn fèt? Amwenke papa a ak manman yo pa gen anyen pou yo bay pitit la. Sela di, kèlkeswa papa ak manman ki gen yon pitit, depi pitit la ouvri bouch li, li di l grangou, li gentan ap reflechi kisa l pral bay pitit la manje, e toudswit, jounen an pa pase, pitit la ap manje. Bon, si nou menm antanke lòm, pechè dans votre vocabulaire, antanke kretyen, ou mizilman, eksetera, eksetera. Nou menm pechè, nou menm lòm, sa vle di moun, du règne animal, ou tout o mwens du règne humain, nou konnen pou n bay pitit nou manje lè pitit nou mande manje. Nou konnen pou n bay pitit nou rad pou l met sou kò l lè pitit nou mande l sa, pou n bay pitit nou soulye, pou n achte yon telefòn bay pitit nou, pou n bay pitit nou yon ti kòb pou l al lekòl. Si nou pa kite pitit nou soufri pou sa, kouman n ta ka fè imajine pou le Créateur de l'univers, sila nou menm nou rele le Père d'amour, riche en bonté et en miséricorde, pou l ta fè tout tan sa avan l reponn on ti priyè w? Ou wè gon pwoblèm. Lè w pa priye, kisa w di? Papa Bondye, m grangou. Papa Bondye, m pa gen kay. Papa Bondye, m bezwen yon machin. Papa Bondye, m bezwen travay. Papa Bondye, m bezwen madanm. Papa Bondye, m bezwen mari. Èske se pa sa w di? Jeneralman, se sa. Papa Bondye, m bezwen yon viza. Se sa nou di, pa vre? Ann gade 1 a 1, Poukisa nou pase akote? Nou pase lajman akote. E se sa k fè n pa janm jwenn sa n ap mande yo. 1, lè w di Papa Bondye a, sa pa siyifye anyen. Hey! Si w di Papa Bondye, ak kiyès w ap pale? Ou gon moun ou rele Bondye? Tande, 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 tande. Ou gon moun ou rele Bondye. Ou fin rele l Bondye, ou rele l papa w. Kiyès ki rele papa? Mezanmi, tande. Bondye, lè w di Dieu, se yon kalifikatif, yon mo franse ki siyifi être suprême. Ou pa adrese a pèsonn. Yon kalifikatif, sa vle di yon atribi, yon kalifikatif ou bay yon moun. Il est un dieu ce type là. Nou poko tande y ap di yon moun, ah il est un dieu ce type là. Ah sa se yon dye. Ou konn tande sa? Se yon kalifikatif, se pa yon non. Sa vle di kreyatè de linivè la pa rele Bondye, li pa rele Bondye, li pa rele Dye. Sa pa gen sans. Se yon kalifikatif. Donk ou pa adrese an prensip a pèsonn. E tankou m ta di w m t ap mache nan lari a. Epi, m tande yon moun di, Ayisyen! Li pa pale avè m. Valè Ayisyen ki genyen nan lari a. Ayisyen, ou pa pale avè m. Men lè w lonmen non m, ou di Dieumerit Pierre Louis, hey, ou vibre m, se mon nom, se avè m w ap pale, m oblije vire gade w, m oblije tande k sa w ap di m. Nou la? Èske n la? Donk, Bondye, se pa le nom du grand architecte de l'univers. E menm Labib di sa, wi. Il ne faut jamais prendre le nom de l'Éternel ton Dieu en vain. Lè w site le vrai nom, le nom de Dieu, le nom de sa w rele Dieu a, le nom du grand architecte de l'univers, le nom de celui qui nous a créés et qui a aussi créé l'univers, lè w site non sa, l pwodui de vibrasyon. E se pou sa menm ke apati de vibrasyon ke non an pwodui, enben, mirak fèt. Priyè w yo pral egzose. Kisa n mande jeneralman? M parye avè w. 99 pousan moun k ap gade videyo sa, kisa n mande Bondye jeneralman? Lajan. Nou mande machin. Nou mande pou yo ban nou madanm. Nou mande pou yo ban nou mari. Nou mande pou yo ban nou viza. Se sa yo n mande. Donk, si non sèlman nou pa itilize le vrai nom de Dieu, men dezyèmman, nou p ap mande Bondye de bagay ki enterese l. Poukwa? Se paske il nous a créés à son image et à sa ressemblance, e ke tout bagay sa yo disponib pou nou, nou pa t menm bezwen mande l yo pou n gen aksè a yo, se tankou m ta di yo disponib nan inivè la, se konn ki kote yo ye pou annik parèt devan èt ki responsab depatman sa yo pou al mande yo, epi yo lonje l ba ou. Li senp. Konbyen nan nou ki konn ap mande Bondye, pa egzanp, pou ke li elimine krim k ap fèt dan lemonn antye? Petèt 1 pou 100 moun. Nou toujou ap mande l afè pa nou, de bagay egoyis, pou nou, nou, pèsonèlman. Mwen menm, Dieumerit Pierre Louis, m bezwen chanje machin. Mwen menm, Dieumerit Pierre Louis, m bezwen yon bèl kay, m bezwen yon pi gwo kay, m bezwen yon avyon. Mwen menm, Dieumerit Pierre Louis, m bezwen yon bèl madanm, eksetera. Men konbyen fwa mwen mande Bondye, sa ou rele Bondye a, le grand architecte de l'univers, en citant son nom, epi pou m mande l pou ke li stope gè k ap fèt ant la Russie et l'Ukraine? Konbyen fwa? Konbyen èt imen ki sousye de sa? Se toujou afè pèsonèl nou, de bagay egoyis pa nou ki enterese nou. Tande, mezanmi, nou menm ki dezòd antanke èt imen, nou konnen pou nou òganize sètèn choz, pa vre? Nan fanmi an, nou di se kiltirèlman, kiltirèlman, jeneralman, se gason pou al travay chèche lajan e fanm okipe pitit. Evidaman, bagay yo chanje kounye a, fanm al travay tou, eksetera. Men omwens, lè fanm al travay, gason al travay, nou pran omwen yon sèvant ki pou okipe timoun, ki pou fè travay nan kay, pa vre? Sa vle di nou bay chak moun atribisyon pa yo. Nou dakò? Sur le plan un peu plus global, nan yon peyi pa egzanp, si genyen yon prezidan de la Repiblik, men prezidan de la Repiblik la, se pa li menm ki minis de la jistis pou kò l, minis de lenteryè pou kò l, minis dè zafè sosyal pou kò l, minis de la defans pou kò l, minis dè travo piblik pou kò l. Èske se konsa l ye? Minis de lanviwònman pou kò l. Èske se konsa l ye? Prezidan ankò, se li menm ki direktè jeneral de la DGI. Èske se konsa l ye? La repons se non. Si nou menm ki lòm, èt imen, Nou konnen pou n met yon minimòm dòganizasyon nan administrasyon nou, nan administrasyon yon peyi, yon ti peyi. Paske yon peyi, menm si l te rele Lèzetazini, Larisi, Lafrans, le Canada, aux yeux, au regard de l'univers tout entier, se yon ti bagay peyi a ye. Nou konnen pou n mete yon prezidan, men sous la baguette de ce président, en dessous de ce président, gon bann lòt antite, yon bann ministè sektoryèl ki la pou bay chak sèvis. Donk, si w bezwen yon sètifika de bonne vie et mœurs, e pa Palè Nasyonal ou prale. Ou pral nan tribinal de pè.